kòman sa ye? Bon, bò kote pa m se a mèvèy paske maten an la nou te gen posiblite pou nou te konpoze nan filozofi e byen ke preparasyon ke nou te fè a, se pa li ki sòti, men sa ki sòti a li pa deranje nou ditou. E reyèlman nou te prepare paske nou te panse yo t ap ban nou, yo ta pral pale nou de Descartes, yo ta pral pale nou de lòt otè, men finalman yo ban nou Aristote, bon, ki pa deranje nou ditou paske nou vrèman pase a mèvèy. Kidonk, sa pa pwoblèm wi, paske nou te wè l nan sal de klas. Bon, wi, nou te fè l, nou te fè l. Bon, petèt pou mwen menm avèk kòlèg mwen, m kapab di, e ki pa t osi difisil. Bon, konsa tou li gen dwa difisil tou pou lòt pèsòn, paske ou konnen, e fò fè diferans ant moun ki vin lekòl e moun ki vin aprann tou. Sa vle di, bò kote pa m, reyèlman, te byen pase. E kòm toutalè nou pral gen pou nou rankontre chimi, nou pa konn kòman sa va ye. E selon preparasyon nou, nou kwè ke si nou jwenn sa ke nou te prepare a, anfèt, n ap kontinye batay, n ap kontinye pou nou frape jiskaske n jwenn yon rezilta pozitif. Se ki filyè ou menm ou te fè? Mwen fè SMP. SMP. Dakò. Non se kòman? Ou trè bon nan matematik? Bon, nou pa fin di n trè bon non, men kanmenm nou degaje nou. Non se kòman? Non se Charles, nou se École François Rabelais. Charles kisa? De Vialès. M se Charles Vilner. Charles Vilner.